Ayiti chaje jenn fanm kou jenn gason k ap travay pou fè siksè nan biznis yo. Malgre jou yo pa t fasil, yo rive akonpli anpil inisyativ ki pote chanjman nan kominote yo ak pou tèt yo. Nan okazyon Jounen Entènasyonal Jèn yo ane sa a, KLE nan kolaborasyon ak plizyè patnè estratejik ap òganize yon gwo evènman pou mete limyè sou travay jèn antreprenè nan sektè agrikilti ak atizana. Nou kontan anonse w Jounen Entènasyonal Jèn yo ane sa a ap selebre soti 9 pou rive 12 dawout nan rejyon Gran Nò ak Gran Sid. Se yon seri aktivite tankou konferans, atelye, fwa agwo-atizanal, rankont ak ekspè nan sektè a pou pataje konesans ak konsèy k ap pèmèt jèn antreprenè nou yo optimize resous yo genyen, fè fas ak defi yo epi devlope biznis yo. Se ap tou yon okazyon pou reflechi sou solisyon konkrè k ap pèmèt jèn antreprenè yo inove, kreye richès pandan y ap pote bon jan chanjman. Nou vle enspire kolaborasyon, ankouraje envestisman nan sektè agrikilti a, mete limyè sou bèl travay inovasyon k ap fèt nan ekonomi lokal yo. Anrejistre kounye a pou patisipe nan bèl selebrasyon sa a. Lyen an disponib sou sit entènèt nou ak sou tout rezo sosyal nou yo.